Epi yon lòt bagay m te ka di nou. N ap plede di Ayiti pov, Ayiti pa gen manje. Ayiti se yon peyi trè rich. M al Ayiti, wou, m gentan wè biznis pou m ta ouvè. But malerezman, kilti nou an, li bèl, li bon, li pa bon. Nou negativ anpil. Kòm m pa grandi laba, m pa konnen si negativ la vrèman se reyalite ou si se pè pifò moun ap di w y ap manje w. Ou imajine w, mwen se Ayisyèn, m al Jamayik, m wè plan biznis, m gentan wè biznis nan Jamayik. Jamayiken an di m men sa pou m fè, mwen, menm si m gen nasyonalite peyi sa, m ka fè kredi, m ka fè sa, m ka se lòt bò, yo ban m nimewo yo. Epi m al lakay mwen, m pale kreyòl, mwen se ras nou. Kisa w tande? Se y ap touye m. Nou konnen pi gwo pwoblèm nou se mantalite nou. Pi gwo pwoblèm ayisyen se mantalite l. Le jour e ou wè mantalite w, ou wè sèvo w se pi gwo bagay nan ou. Depi w wè yo kraze sèvo w, yo kraze w an jeneral. Ou se yon zonbi k ap mache. Le jou mantalite ayisyen ta chanje, Ayiti chanje tou. Ayiti t ap chanje. Nou gen yon mantalite san konsyans, nou gen yon mantalite san kè, nou pa t konsa avan. M pa konnen si se twòp twoma, si se twòp bagay nou wè, nou vin, nou jis pa mele ankò, nou give up. Nou gen yon mantalite egoyis, nou gen yon mantalite jalouzi, nou gen yon mantalite de mechanste ki pa genyen konsyans, ki osi ki pa fè, ki pa genyen konfyans nan peyi l, nan kilti l. Tout Ayisyen bezwen pati. Menm si ou menm ou gen fanmi w an Ayiti, ou di w ap vini, w ap fè sa, yo pa kwè nan ou, yo di w non. Se kòmsi nou trete peyi a antanke yon lanfè. M konprann li difisil. M konprann li difisil, but fòk ou konnen peyi w se peyi w. Menm si w vin aletranje, fòk ou toujou gen yon plan pou peyi w. Fòk ou pa janm bliye kote w soti. Nou se moun osi, nouvo Ayisyen m wè yo kounye a, nou pa genyen konfyans lakay nou, nou pa genyen vrèman sa yo rele zèv de limanite, nou pa genyen respè pou tèt nou, paske depi nou vin isi, nou gentan lang nou lou, nou pa ayisyen, nou pa pale kreyòl. Le jou nou chanje, peyi a ap bon.